sitiyasyon ki nan peyi a ki fè ke pèn chita pou l asepte prensip medyasyon an, se paske kòm responsab, òm e fanm deta, nou panse ke sitiyasyon ekstrèmman grav. Sitiyasyon li dejenere nan sa nou wè k ap pase la a. Dayè, nan PEN nou toujou di se te le banditisme d'État. E semèn sa a, sa nou vin wè, dwàn nan, Leta te itilize l pou l fè zam rantre pou bandi yo. E imedyatman kominote entènasyonal la yo te fikse ke sa t ap pase nan dwàn nan, gen yon chanjman ki fèt epi nou wè nou dekouvri tout lòbèy. Dayè, sa nou wè, se ke gouvènman an te di chay pa antre nan machin, konntenè pa antre nan pwovens. Lè nou gade, nou wè Pòdepè, se jisteman la tout sa yo te kontinye ap antre, se tankou se yon vil apa, alò ke yo te di se Pòtoprens avèk Kap. Epi nou wè zam ap antre, ke se swa Pòdepè, ki pa t otorize antre, ke se swa Pòtoprens, kote konntenè ap antre gen zam. E menm Leta sa a, ki te gen rekòmandasyon de Sena an 2020, rekòmandasyon ki te fèt pou te mete yon ti lòd nan franchiz yo, nou wè yo pa mete okenn lòd. Nenpòt kiyès ka itilize yo. Epi, zam ap rantre, e zam sa yo, chak kou konntenè sa yo fin rantre, ou gade nan lari a, ou wè batay k ap fèt. Piske yo alimante bandi yo. Katouch, zam, malgre y ap kenbe yo, nou wè, se petèt le dizyèm yo ke yo kenbe. Men tout pase. Piske nou wè, nan Site Solèy batay, plis de 300 mò e blese nan site a. Kòman ke pou n tolere ke moun ap mouri konsa nan peyi a? Kòman pou Leta pa di anyen? Dayè l pa t ka di anyen, jan nou di a. Se paske yo konplis nan kesyon sa. Latibonit kote ke te genyen, ebyen, yon sètèn pè, imedyatman gwoup yo reprann, yo di yo alimante yo, zam rantre, katouch, e nou wè espektak ide ke depite a Odon sot pale, kote yon jèn gason pwofesè lekòl ap mache, e yo tire misye. E kòm si ryen netè, e apre yo rache l. Paske zam rantre, katouch rantre. Donk, men sitiyasyon k ap dewoule sou zye nou, e se poutèt sa nou di, yo pa ka tann. Il faut que pale yo akouche jisteman de yon gouvènans ki pèmèt ke Leta koupe fache avèk bandi yo. Il faut que l fèt. Paske non sèlman Leta asosye a bandi yo, men sa nou wè anndan Leta. Mwen tande ke polisye yo pa genyen bulletproof, jilè pa bal, pou y ale nan operasyon. Yo oblije fè operasyon yo len aprè lòt, alò ke li ka fè plizyè operasyon. Pandansetan, menm ministè enteryè ki nan CSPN nan, li debloke 25 milyon goud pou dè fos òganizasyon. 25 milyon goud la pa p achte 300 bon jilè pa bal. Pou polisye yo te ka mennen operasyon. Alò ke yo fè 25 milyon goud la pou de fo òganizasyon. Dayè mwen di l deja, pou le moman pa gen kazèk non, pa gen mè non. Pou le moman se ajan egzekitif enterimè. Si w di se de, amwens ke w te di se de zansyen kazèk. Men si se kounye a, tout moun, daprè dekrè ki te soti jiyè 2020, se ajan egzekitif enterimè. Kòman fè n ap gaspiye kòb? Ou gon Leta k ap gaspiye kòb ki pa ranfòse lapolis, ki ouvè dwàn pou ke gen zam ak katouch ki rantre, men rezilta ke Ariel ba nou pandan 1 an. Piske fen jiyè pral fè Ariel 1 an. E se nan kad sa a nou di ke gen de bagay. Pa gen dilatwa nan kesyon pale a, paske yo pa ka fè dilatwa. E mwen panse ke nou bezwen yon lòt lidèchip nan tèt Leta sa a. Se premye bagay ki pou kòmanse pou nou konbat ensekirite a, yon lòt lidèchip. Ou pa ka eseye al mennen yon ekip a la viktwa alò ke ekip sa a se pèdi tout tan l ap pèdi avèk lè menm jwè. Donk mwen kwè ke il faut un autre leadership e mwen panse tou ke lapolis la gen sèten kote gen sèten efò yo ka fè. Kankou Latibonit, Genyen yon komisarya tou nèf ki nan Kafou Monsonje, il faut ke yo mete yon polisye ladan yo, il faut ke yo voye jisteman moun blende, e sa ap ranfòse popilasyon an, paske jodi a popilasyon an pare pou l akonpaye lapolis pou rezoud pwoblèm sa. Donk, an menm tan ke y ap tann leadership, nou mande lapolis gen dè zefò ke l dwe fè, paske popilasyon an pa ka tann, paske popilasyon ap mouri. E non sèlman gen kesyon ensekirite a, m pa bezwen pale de lavi chè. Pa gen yon kote w pase pou pri yo menm jan. M pa pale de goud la k ap devye. Pa gen anyen ke gouvènman an fè nan kesyon sa a. Ebyen chak jou w tande, men se nòmal ke goud la monte. Lè ou pran 25 milyon goud, w ap debloke goud konsa nan Leta, de prensip ekonomik la. Tout tan gen plis goud, ebyen dola a pi ra, ebyen l monte. Se Leta k ap gaspiye. Donk, nou gen yon Leta ki merite chanje paske finansyèman, politikman, sosyalman, tout atach Leta sa a, se ankouraje bandi yo. E nou menm PEN nou di non a kesyon sa a. Nou di wi pou prensip negosyasyon an, men pa gen dilatwa pou gon chanjman de lidèchip e an menm tan nou di lapolis la sekwe kò l paske fò gen efò ki fèt kanmenm. Leta peye 13 mil polisye e m panse ke gen de bagay ki fèt pou evite gen de moun ki tonbe jan nou te wè yo tonbe. Sou kesyon de sezi Leta ayisyen, gon lwa ki detèmine li. Lè se kòb, pa egzanp, yo sezi de moun k ap fè yon trafik ilisit, yo sezi kòb, gen KONAL ki la, ki li menm, imedyatman ke yo sezi l, yo voye l la, e l tonbe nan byen Leta. Lalwa di yo tonbe nan byen Leta. Se menm bagay pou zam tou, yo tonbe nan byen Leta. E Leta ka dispoze de yo. Pa bliye ke zam ki rantre yo, se pa nan sitiyasyon de konfli, se moun k ap fè kontrebann. Yo di w tout zam sezi nan kontrebann, tout kòb, tout byen, yo tonbe nan byen Leta, e Leta ka dispoze de yo. Se sa ke di lalwa ayisyen.